Bonjou! Ban m di w, m pa vin pale anpil. Si w te konn sa deja, mwen vin raple w sa. Si w potko konn sa, mwen vin di w sa. Depi w mouri, ou mouri nèt. Ok? Yo ka toujou lonmen non w. Si w te fè sa k bon, oubyen si w te fè sa k mal tou, sou nenpòt fòm, y ap lonmen non w. Men pa bliye ke w ale nèt. Egzistans ou pa la ankò. Pandan w ap viv lan, pa kite pèsonn fè w santi ke ou pa vo anyen, ou pa itil anyen, menm ke w pa gen yon dola, menm ke w pa gen yon goud. Ou gen pou respekte tèt ou. Ou gen pou bay tèt ou respè. Paske, avan tou, si w vle moun respekte w, fòk ou respekte tèt ou. Pa kite pèsonn fè w santi w imilye, ke plas ou pa la, paske w pa gen lajan, paske w pa gen kòb pou fonksyone, paske w pa ka peye kay, paske w pa ka manje, ou leve jodi a, ou pa ka manje, ou pa gen kòb nan men w, ou pa ka fonksyone jan ke ou ta dwe fonksyone a. Pa kite pèsonn fè w santi w pa viv, ou pa moun. Pa kite pèsonn jete w tankou fatra. E dèfwa menm fatra, ou konn gen fatra lakay ou, ou jete l pou pa bon, e poutan demen menm fatra sa a, ou pral achte l nan men w lòt pou bon. Ok, ban m pran ti egzanp ki trè senp. Nou konn ap gade gen po, ban m gade, towo, po rèd, bagay plastik yo, ni bagay ki gen likid yo tou. On pati sòt de ti po ki gen tout ti koulè. Bagay fiesta, ou konn di po ji yo. Ok? Bagay plastik sa yo, dèfwa li lakay nou, nou fin bwè sa ki ladan, nou fin konsome sa ki ladan, nou jete l. Ok? Nou jete l paske li pa enpòtan, paske li pa bon ankò. Pandan ou menm ou jete l pou pa bon, pandan ou menm ou jete l pou pa enpòtan, epi nou pa konn wè gen de pafwa gen moun k ap ranmase menm po sa yo. E ou ka sezi wè menm po sa ou te jete a, ou pral achte l, ou te jete l pou pa bon paske l te fatra lakay ou, ou pral achte l pou bèl. Ok? Ou pral achte l pou bèl, sa k fè w pral achte l pou bèl? Lè w ap gade, gen moun ki itilize menm ti po sa yo m ap di w lan, yo fè bale ansanm avè yo. E lè w wè w gen lakou ki gen gravye, tankou gen lakou ki gen wòch, ki tankou lakou ki poko gen beton sou li, ki gen wòch, ki gen sab, bale sa yo pwòpte lakou byen. Ok, yo pran egzakteman fatra san ke yo pa pran sab la, san ke yo pa pran wòch la. Yo pran egzakteman fatra. Ou pa gen moun, tankou w ap gade gen de plaj yo ale, yo itilize bale sa yo anpil pou yo retire sèlman fatra ki sou plaj lan. Li pa pran sab lan, li pa pran anyen, li pa pran lòt ke fatra. Sa di ke wè li itil. Pa kont ou menm ou te jete l lakay ou pou pa bon. Pandan se tan gen yon moun ki pran li transfòme l, li pral fè ou menm w ap gen bezwen l. Ok, w ap gade avèk menm bagay plastik sa yo gen moun ki fè flè ansanm avè yo. Bèl flè. E gen de klèb ou antre ou jwenn anndan vrèman bèl, se ansanm avèk menm bagay sa yo. E gen moun ki fè ti klèb li ki trè parèt, kòm m te kapab di sa, lokal yo jis mete bagay sa yo nan tout bò kay lan. Yo fè bèl dekorasyon ansanm avèk menm bagay po sa yo ou te jete a. Ok? M pran egzanp sa ki trè senp, ki trè klè. Sa di ke si sa yo yo enpòtan, on dirè ke ou menm ki se yon èt vivan, on dirè ke ou menm k ap viv, ki gen souf, ou ka fleri lanati. Ou ka fleri lanati tankou ti kit. Ann pran egzanp de fanm yo, sitou pou fanm mwen yo. Fanm vanyan m yo, menm ke w wè lavi ap maltrete w, pa bliye kiyès ou ye. Ou se fanm. Sitou pou manman m yo, tankou fanm ki pote bebe deja yo. Fanm ki fè pitit deja yo. Sa di ke nou enpòtan anpil, nou vo anpil. Ok, kwè nan tèt ou, renmen tèt ou. Pa kite pèsòn fè w santi ke w enferyè. Pa kite pèsòn fè w santi plas ou pa la. Pa kite pèsòn fè w santi w pa vo. Paske anyen pa ka ranplase w. M pran egzanp avèk yon fatra, yon bagay ke ou retire lakay ou pou salte, pou pa bon, pou fatra. Men menm bagay sa, demen si Dye ve, w ap bezwen l, l ap itil, e w ap wè li vrèman enpòtan. On dirè ke ou menm ki se moun. Pandan se tan ke gen yon pakèt bagay ke ou ka fè. Plase tèt ou, renmen tèt ou, bay tèt ou respè. Epi soufri avèk pasyans, epi toujou priye. Pa bliye pa gen anyen ke God lan pa ka fè. Menm moun ou wè jounen jodi a, k ap pase w nan betiz la, m toujou di yon moun sa, lavi a, men kisa lavi a ye? Lavi a men sa l ye. Lavi a e tankou se yon sèvyèt ke w ap benyen. Pa bliye menm pwent sèvyèt ki siye deyò la, pandan w fin benyen w ap siye kò w la, pa etone demen si Dye vle li k ap pase nan figi w. Sa di ke pa imilye moun. Menm moun w ap imilye jodi a, demen si Dye vle pa bliye moun sa gen yon bagay pou w fè, se pa li w ap ka pase. Li menm se sèl pòt ouvè pou fè sa w ap fè a. Pa imilye pèsòn nan vi a. Jis renmen tout moun, apresye tout moun, epi kwè nan tèt ou. Pa dekouraje pou anyen nan mond lan. Tann jou pa w la. Se aktris pa w la. Pa bliye toujou abòne avèk chanèl YouTube mwen an. Like, pataje. Mèsi, mwen renmen nou. Epi yon ti kòmantè mes amours. Mwa.